Bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. E videyo sa, se yon videyo ki vrèman, vrèman enpòtan, sitou nan moman sa. Nou pral gade ansanm kijan nou ka fè pwòp dezenfektan pa nou lakay nou. E m ap mande w, ou menm k ap gade videyo sa, pran desizyon pou w pataje l, pou pèmèt yon lòt moun gade l. Paske li vrèman, vrèman enpòtan, jan m di nou deja, tout moun bezwen yon dezenfektan. Swa pou dezenfekte telefòn ou, swa pou dezenfekte yon bagay ou sot achte nan mache. Kèlkeswa bagay ou bezwen pou dezenfekte pòt ou, pou dezenfekte kote, tout espas ou manyen ou bezwen yon dezenfektan pou dezenfekte li. Ok, epi tou m ap mande w tou abone ak chanèl la, epi kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa ou panse. E jan n ap gade a la, pou nou fè dezenfektan nou bezwen vinèg. Ou bezwen alkòl, ou bezwen yon ti klowòks, epi dlo. Epi sa, se yon resipyan, m bliye kijan sa rele pou flite lè w ap itilize l. Ok, kounye a m ap mande chak grenn moun k ap gade videyo sa, ou gen pou devwa pou pwoteje tèt ou, pou pwoteje fanmi ou avèk antouraj ou. Pa okipe pyès moun k ap di w sesi sela, k ap mete pawòl pa yo. Ok! Okipe yo, se mèt kò ki veye kò. Nou pral pran ti poz, nou pral kòmanse gade kijan pou nou fè li. Epi pa bliye jan m di deja, bay videyo sa yon like, pataje, pataje l pou pèmèt plis lòt moun gade l. Ok. Ok. Nou prale kounye a pou nou kòmanse ak preparasyon an. N ap pran dlo a, nou mete l nan klowòks la, n ap dilye li. E sitou gon bagay pou nou pa bliye, ou konnen klowòks, alkòl, vinèg, bagay sa yo se de se melanj ki vrèman vrèman fò. Ou pa sipoze kite timoun jwenn pwodui sa. Mete l yon kote pou timoun pa jwenn li. Epi lè w fin fè l tou, ou ka remake li yon ti jan cho, piga w nan sekwe li, ap souke, ap souke. Ou pa bezwen fè sa pou w ka pwoteje tèt ou paske ou pa janm konnen nan bagay ou mete l la, ou pa konnen. Donk ou pa nan bezwen souke l. Ok, m ap fin dilye l. Epi apre sa pou m fè melanj lan. Jan m di nou deja, se yon moman nou pa t abitye ansanm avèk li. Pa gen yon grenn moun ki te konn viv konsa. Se aprann n ap aprann. Se aprann n ap aprann yon bagay ki nouvo pou tout moun. Lè n ap gade dega bagay sa fè, moun, pa gen moun pou l di m pou l rete menm yon jou menm li pa reflechi a bagay sa. E pa gen, pa gen okenn bagay ou ka di pou fè pou ka evite pran l. Pa gen anyen ou ka di ou ka fè pou evite. Sof si ou ta tou fèmen kò w anndan kay ou gen tout bagay, ou pa gen rapò avèk deyò ditou. Men depi ou nan soti, ou gen risk pou pran l. Donk, kisa pou fè? Ou eseye fè ti, tout, fè tout sa yo di w pou fè yo, ou respekte prensip yo, pa kole avèk moun, bagay ki deja difisil paske moun te deja konn abitye kole ak moun. Menm si ou menm w ap fè efò pou pa kole ak moun, se rete w rete w yon moun parèt, li kole dèyè w. Donk, se yon anpil, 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 anpil efò nou menm pou fè pou evite mwens pousantaj pou pran. Ok, sa se vinèg blan, alkòl lan. Mwen itilize alkòl 70. M te ka itilize 95 tou, men mwen jis itilize sa de preferans. M pral mete li nan sa. E pandan l ap, l ap, l ap, l ap fin fonn, M ap chanje li. Ban m jete dlo, dlo nan po a. M ap vide li pou evite li tonbe sou tab la. Dlo klowòks la. Klowòks la tèlman fò tou. vide li nan sa. Epi, nou wè sa, menm kanape ou ka netwaye ansanm avèk li. Kanape, ti tab salon, ti rimòt, sèlman ou itilize yon twal, m pap di twal non, ou ka itilize yon napkin tou, paske ou konnen w ap tou jete l apre sa. Ou itilize yon napkin, ou netwaye vit, kounye a w ap vide vinèg lan ladan l. Jan m di nou pa bliye, pa bliye, pa bliye sa li se yon pwazon. Li pa pou flite sou bagay pou w al manje. Ann pran egzanp tankou si w achte fig, w achte pòm, ou pa pral flite l sou li. W ap lave sa yo avèk dlo, ou ka mete yon ti kal dezenfektan nan dlo a. Men sa, ou pa ka fin itilize l lè fini pou al pran bagay la pou manje. Li pa bon. Sa ou ka itilize sa, tankou si w achte yon egzanp, yon bwat lèt, oubyen ou achte yon bwat cornflakes, ou ka itilize sou bwat cornflakes la. Paske li pa touche avèk sa ou pral met nan bouch ou an. Ok? Kounya la, mwen mete sa, mwen mete yon ti detèjan ladan. Epi apre sa, m pral bouche li. Si m di nou byen la, li ekstrèmeman cho la. E sa fè m ap di nou pa souke li. Epi nou ka itilize li, jan m di nou, pou netwaye vit, glas, tout bagay nou konnen yon moun ka manyen. Ou menm tou k nan kay ou, tout bagay ou konnen ou ka manyen, kle, telefòn ou, ou itilize pou netwaye ekran telefòn ou, eksetera, eksetera. Depi se pa yon bagay ou pral manje, ou ka itilize l. Mwen konseye yon moun tou, si w ap achte pen nan moman sa, paske pen ou pa ka fè anyen pou pen. Se kite pen an la, swa pou 3 jou avan menm ou manje l. Si bagay la pa t tou nan sachè, menm si nan sachè a, e pa chans ou genyen toujou non. Men si tankou pen an konsa, tankou yon pen bagèt, m pa konseye yon moun al achte yon pen bagèt, paske pen bagèt la, yon mòso kouvri, yon lòt mòso ret deyò. M pa konseye yon moun al achte pen bagèt nan moman sa. Epi tou, n ap fè tout sa n ka fè pou n pwoteje tèt nou, paske fò bagay sa fini. Nenpòt jan fò l fini. Pa bliye pataje videyo a. Menm si ou pa abone ak chanèl la, men li enpòtan pou pataje videyo a pou pèmèt yon lòt moun wè l. Bizou, m ap kite nou timoun. Babay, a byento.